Traka yon kretyen pandan vwayaj li, chapit 3. Kretyen rive devan pòt jis la. Aprè yon bon ti moman, Kretyen rive devan pòt jis la. Sou pòt la, yo te ekri mo sa yo, Frape, y a louvri pou ou. Se konsa, li pwoche, epi l frape. Aprè yon ti moman, yon nonm yo rele Bon Volonte vin louvri pòt la epi l mande l, Ki moun ou ye? Ki kote ou sòti? Kisa ou vle? Kretyen menm reponn li, Mwen se yon malere pechè ki sòti nan vil Pèdisyon. Pou m sòti anba malè ki gen pou frape vil la, m ap fè wout pou Siyon. Lè Bon Volonte tande sa, li rale Kretyen antre vit. Kretyen menm di l, Poukisa ou fè m antre vit konsa a? Bon Volonte reponn li, Nan vwazinay la, Dyab la gen yon kay. Pandan l nan fenèt lakay li, li kapab obsève sa k ap pase isit la. Lè li wè moun k ap frape nan pòt la, li konn tire flèch sou yo. Se konsa, anpil moun ki rive la a konn mouri avan yo antre. Lè Kretyen tande sa, li di konsa, Bondye sove m, mwen manke mouri. Bon Volonte di l, Ki moun ki voye ou vin frape isit la? Se konsa Kretyen kòmanse rakonte istwa l. Aprè Bon Volonte fin koute tout traka li pase sou wout la, li di l konsa, Vini non, mwen pral montre ou ki wout pou ou fè. Gade byen, ou wè chemen sa a ki louvri devan ou la? Se li menm pou ou fè. Se ansyen pwofèt yo ak Jezikri li menm ki trase wout la. Gen anpil lòt chemen ki pi laj. Ou kapab wè yo sou kote wout la. Men, fèt atansyon wi, yo pa bon. Se sa ki etwat la ki bon. Si ou suiv li, l a mennen ou lakay entèprèt. Rive ou rive, frape nan pòt la. Se pa ti kontan l a kontan ede ou konprann anpil bagay.